M prèske yon jenès konsa, al gade istwa lèzòm. Yo met tèt yo ansanm, y ap bay Bondye repons, yo kòmanse konstriksyon an. Labib di lèzòm ap travay, y ap travay, y ap mete mi an kanpe, y ap mete mi an moute. Lè Bondye gade l wè sa mesye dam sa yo ap fè a, y ap reyisi. Labib di Bondye gade l wè mesye yo sou wout pou yo reyisi. Labib di, dans le verset 3, Letènèl desandi. Jenèz 11 vèsè 3, Letènèl desann, li vin gad sa nèg yo ap regle, paske lè nèg yo sou wout pou yo reyisi. E lè Bondye fin gade, se kòmkwa lè Bondye monte l pwovoke yon reyinyon, le conseil divin chita. E Bondye pral bay rapò de sa l sot viv. Li di, tande, ou mèt li Jenèz 11 lan, sa m ap di a e pa mwen, e pa pawòl mwen, Jenèz 11. Li di, tande, sa mwen ap fè sou latè a, ryen, anyen pa ka anpeche yo reyisi. Y ap reyisi nan sa y ap fè a. Epi l pral di nan vèsè 5, Descendons et confondons leur langage. Bondye kraze linite dèzòm par l'unité du Saint-Esprit. Bondye kraze linite dèzòm